Salut tout moun, jodi a Semans Media e Pen Lespri antre lakay ou ankò avèk yon nouvèl emisyon toujou atravè Ikonik. E anba tèm sa ki se Comment vaincre l'esprit de mort prématuré. Donk se yon trè bèl emisyon, m panse ke nou pral debat sou sijè sa avèk 2 envite ke nou genyen maten an e ki se Pastè Emmanuel Mésidor e Pastè Reginald, Pastè Reginald Rosenbert. E Rosenbert. Pastè Reginald Rosenbert. Donk, se avèk yo ke nou pral debat sou sijè sa jodi an. E deja nou mande w pran ti chèz ba w pou vin tande enfòmasyon sou comment vaincre l'esprit de mort prématuré. Nou salye Pastè Mésidor nan kay la e Pastè Reginald, kòman nou ye mesye? Nou trè byen par la grâce de Dieu, nou salye ou e frè Josias. E alò nou salye w e par le biais du Saint-Esprit ki anime w e ki ka fè chwa de nou e aprè midi an pou ke nou vin pale de kòman venk espri de la mort prématurée. Se trè byen. E rapidman e san ke nou pa pran twòp tan, e m panse ke piblik lan ki ap swiv nou la ap byen kontan konnen un peu de Pastè Emmanuel. Donk yon brèf prezantasyon de kiyès Pastè Emmanuel ye. E menm jan tou, l ap fèt pou Pastè Rosenbert. Donk n ap pèmèt ke pastè, n ap kòmanse tou dabò avèk Pastè Emmanuel Mésidor. Byen, mwen se Pastè Emmanuel Mésidor. E pratikman nou fonksyone oubyen nou travay nan fonksyon pastora, nou òdone pou sa, men de nati ke nou se doktè. Ou kapab di doktè oubyen anseyan, donk se nati nou, se djòb nou, se sa Bondye mete nou l fè. Donk pami 5 don ministeryèl ke legliz la genyen pou pèmèt li byen fonksyone, nou se doktè e pastè. E mwen marye, mwen genyen 5 pitit, mwen gen 2 pitit fi, mwen genyen 3 pitit gason. Donk nou ap dirije legliz, jan m te di li deja. Nou ap fè biznis, paske nou p ap travay nan antrepriz, men nou kreye pwòp zafè pa nou pou ke nou fonksyone antanke sèvitè de Dye. Donk nou salye w ankò yon fwa. Donk se tout sa nou kapab di de nou menm. Se trè byen, e donk se vrèman yon plezi. E sètadi ou santi w plis alèz nan ministè doktoral, donk se la ou retwouve w. Se trè byen. Se sa? Byen, e nan ministè doktora, e lè se nati w, sa vle di ke lè w fèt avè l, lè se pou sa yo chwazi w, lè se pou sa yo rele w, ou toujou plis santi w konfòtab ladan l. Donk nati nou se anseyan oubyen doktè, men nou fonksyone oubyen nou travay nan fonksyon pastora e doktè. Se trè byen. Alò, n ap kontinye avèk pastè Rosenbert Reginald. Alò, kòm ou di l deja, alò non an se pastè Reginald Rosenbert. E nou marye, nou genyen yon pitit, yon pitit gason ke Bondye apèn ban nou. E sa fè 4 an depi ke nou t ap lite pou ke nou gen yon bebe, epi Dye li fè l. Alò, fonksyon nou se doktè, jan e pastè Emmanuel di l. Alò nou nan menm chan an, e ansanm avèk li, nou ap milite sa ke Dye ban nou kòm onksyon e enjekte alenteryè de nou pou ke nou sèvi tout yon popilasyon e menm sèvi lemond antye. Alò, an pwofesyon pa nou, nou se enjenyè an telekominikasyon e nou genyen yon etid ke nou te kòmanse fè an syans kontab. Epi nou gen kèlke ti fòmasyon ke nou pran, men ki pa tèlman trè enpòtan. Alò, anfèt, nou se yon kontab e alafwa yon enjenyè an telekominikasyon. Se trè byen, Pastè Reginald. Sètadi nou nan menm fonksyon e nou nan menm asanble. Donk, m kapab di ke asanble sa ke n ap dirije a, se yon asanble ke nou menm nou an kèlke sòt konstwi oubyen nou monte, nou se fwi ministè nou, se sa? Bon, e pratikman, legliz nou se Église Primitive de Jésus-Christ. Nou sitiye Dèlma 75, e zòn Silo. E mwen menm pèsonèlman, mwen responsab Legliz Primitive de Jésus-Christ Dèlma 32. Donk se menm misyon an, pastè Reginald li Dèlma 75, mwen menm mwen Dèlma 32. Ok. Donk pastè ki kwafe nou se pastè Jérôme Jean Imonique. Ok, ok, se trè byen. Ok, bon. E rapidman, n ap antre dirèkteman nan sijè a, ki se kòman vaincre esprit de mort prématuré. M panse ke piblik la gentan tande anpil de nou, donk se si ke yo kontan gen enfòmasyon sa yo sou nou. Alò, m pa konnen, m ap kòmanse avèk yon premyè kesyon sou kòman vaincre l'esprit de mort prématuré a, se kisa esprit de mort la ye tou dabò? Nou pale de esprit de mort e nou pale tou de esprit de mort prématuré. Donk, nou ta renmen kòmanse avèk pastè Emmanuel. Byen. Kisa espri de mò la li ye? Avan nou ale pli fon, Dye kreye des anges. Les anges sont des esprits. Et Dieu aussi sont des esprits. Etan done Dye se yon Dye dòd, espri sa yo ki antoure Dye, yo fonksyone pa de kategori. E genyen 9 klas zanj, e pami 9 klas zanj sa yo, genyen de zanj ke yo rele espri de mò. E pratikman espri sa yo, yo fonksyone nan anlve lavi. Ok, anlve lavi dèzòm sur la tè. Sa vle di ke dyòb yo se anlve lavi. Pami tout zanj ki te kreye yo, nou konnen gen 1 tyè ladan yo ki dechi, sa vle di gen 1 tyè ladan yo ki kite la prezans de Dye. Pratikman, Dye rete avèk 2 tyè. Men pami lè 2 tyè, 2 tyè ke Dye li menm li genyen avèk li, genyen espri, gen oubyen gen zanj de mò ladan l tou ki okipe yo a anlve lavi moun. E pou lèzanj ki dechi, ki ale avèk Satan le dyab, donk yo genyen nan yo tou dè zanj ki se son dè zespri de mò. Men pratikman, tout zanj yo ka retire lavi de fason an dezòd, men bò kote pa Bondye, bagay yo fèt dan lòd, gen dè zanj ki disponib pou fè travay sa a. Donk, si m byen konprann, ou vle montre ke Dye li te kreye dè zanj de mò, dè zespri ki responsab pou anlve lavi moun. Donk, e, bon, mwen menm nan lespri m, m panse ke se espri sa yo ki vin transfòme an espri de mò. Donk, jan w t ap di an, gen espri ki te chite, etsetera, etsetera. Donk, men jan w fè n konprann la, ou vle fè n konprann ke Dye, dè le kòmansman, li te kreye dè zespri ki se dè zespri de mò, si m byen konprann. Non. Se pa sa l ye. E Dye pa t te, bon, m p ap di Dye pa t prevwa lamò, men Dye pa t kreye lamò. Lamò vini avèk le peche. Men lamò vin jeneralize. Lè m di lamò vin jeneralize, aprè le peche lamò vini, men lamò pa sèlman soti nan Satan le dyab, men li soti de Dye tou. E se kòmsi Satan ouvè pòt la, men pratik la vin jeneral. E piske pratik la vin jeneral, genyen dè zespri oubyen gen dè zanj de la pa de Dye ki la pou anlve lavi, ensi ke de la pa di dyab. Ok, m panse ke nou eseye konprann. Donk, ou vle montre ke se espri sa yo ki te chite, ki vin tèlman mechan e kontre lòm, yo aji nan yon sans pou yo anlve lavi yo. E espri ki chite yo, yo mechan. Pou ki rezon? Paske yo pa ka konvèti ankò. Dye p ap repran yo ankò. Yo deja kondane deja. E espri satanik yo, yo dezòd. Se vre, yo gen dwa fonksyone nan yon lòd satanik, men nan misyon Satan Ledyab genyen ki se vòlè, detwi, tiye, ebyen, Piske se 3 misyon sa yo fondamantalman li genyen pou l fè sou latè, ebyen tout zanj Satan an yo tout kapab tiye, tout kapab anlve lavi. Men dan lotre ka, sa vle di ke nan pati pa Bondye an, donk se pa konsa, tout zanj Bondye pa la pou retire lavi, sèlman sa ki òdone pou fè travay sa. Ok, sa vle di gen de zanj e gen de zanj de Dye ki kapab resevwa manda pou anlve lavi moun. Wi, gen de zanj de Dye ki resevwa manda pou anlve lavi. Lè sa a, nou p ap pale de espri de mò. Nou p ap pale de zanj de mò, menm si se zanj ki soti kay Bondye. Nou pa ka pale de zanj de mò tou? Men Labib pale de zanj de mò, donk de espri de mò, donk mwen menm m pa ka retire l. Ok. E pratikman, E espri sa yo, yo la pou anlve lavi. Donk, si Bondye gen yon moun ke l ap rele, gen yon moun ke l ap pran lavi l sou tè a, Donk se youn nan espri sa yo oubyen youn nan zanj sa yo ki al pran moun nan. Ok. Sa vle di si Bondye pa egzanp li vle pran lavi yon pitit gason l, yon homme de Dieu, donk l ap voye yon espri de mò pran lavi l. L ap, wi, l ap voye yon zanj vin pran l. Ok, se trè byen. Bon, m panse ke moun k ap swiv yo, yo byen sezi sou pwen sa. E pastè Reginald Rosenbert, donk m panse ke nou pral pase nan yon dezyèm kesyon sou espri de mò prematire. Alò, nou pale de espri de mò, men kounye a la, kisa espri de mò prematire a li ye li menm, an kèlke sòt, pastè Reginald Rosenbert? Sa n ka di sou li? Alò, espri de mò prematire a, alò, jan tematik la di l lan, prematire, sètadi se yon moun ki mouri avan lè Dye te mete l pou ke l te mouri sou latè a. Men lamò sa, li pa fèt de manyè espirityèl. Lè m pale w de espirityèl, tan kòm se Dye ki pran moun nan, e sa fè nou pale l de prematire a. Sa vle di, se yon moun ki petèt gen yon manda pou l fè 20 an sou tè a, epi nan 10 an, li mouri. Kisa k fèt? Sa vle di, lè moun nan mouri prematire an, se pa yon mò e tout bon ke li. Alò, pèmèt ke mwen itilize tematik sa. Sa vle di se yon moun ki se yon malfektè, ebyen kounye a ki jwenn yon moun ki gen yon feblès kèlkonk, epi li itilize de trik espirityèl, epi li fè, fò ta di moun nan mouri. Men moun nan pa mouri vrèman. Paske moun nan genyen pou l vrèman mouri. Paske dans le livre d'Hébreux, li di, il est réservé à l'homme de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Sa vle di, lè n pale de lamò prematire a, sa vle di se yon sans ke nou itilize, men moun nan pa mouri vre. Men, e moun ki itilize sistèm satanik lan, ki sa l fè? Li anlve lavi moun nan. Men tout moun, sosyolojikman palan, wè ke moun sa mouri. Men an reyalite, selon moun ki nan domèn mistik, yo konnen moun sa l pa mouri vrèman. Lè sa, bò kote pa nou sosyolojikman palan, paske se yon bagay ke nou pa ka eksplike, sof nou wè moun nan li mouri, e tout moun konstate ke moun nan li mouri, men moun nan pa mouri vrèman. Men èske w vle montre ke moun ki mouri prematire a, donk, e se toujou yon ak mistik ki fèt kont li? Egzakteman. Non, men kounye a la, èske sa pa ka rive ke yon moun li mouri de fason prematire, men se pa yon ak mistik, m ta di kòmsi se yon malfektè, jan w t ap di an, donk ki fè yon atak kont li epi l mouri. Èske se toujou konsa lamò prematire a li prezante? Ok. Li pa fòseman lòske yon moun li mouri prematire pou n di se yon atak satanik. Dye genyen pwojè pou yon moun tou. Li kapab pran l avan lè. Il sifi ke moun nan fè egzakteman sa Bondye te voye l vin fè a. Yon fwa ke l fin fè l, Dye kapab anlve l. Lè sa, tout moun wè l mouri a flè daj, men ki pa yon mò prematire de la pa de satanik, men se yon mò prematire de la pa de Dye. Sètadi Dye li fin pèmèt ke misyon moun nan li fèt, epi li anlve moun nan. Èske lè n ap pale de lamò prematire a, nou ta vle montre ke, alò, ou vle di ke se lè ke moun nan li mouri bonè? Èske se sa ki lamò prematire a? Wi, egzakteman. Paske sa kapab rive yon moun, paske ou sot di yon bagay ki enpòtan la, gen moun ki vini sur la tè, li vin akonpli yon misyon, donk misyon an fin akonpli, l ale. Donk kounye a la, si moun nan te vini, se 10 an li te vin fè sur la tè. Donk pandan 10 an sa, sa kapab rive li akonpli, alò, li akonpli misyon l, se te yon misyon li te genyen pandan 10 an, li akonpli misyon l, epi l ale. Èske n ka pale de lamò prematire, piske moun nan se yon misyon li te genyen, li akonpli? Ok? Alò, alò, n ap pran l sosyolojikman palan, plis ke yo wè, alò, sosyete a wè moun nan mouri nan yon peryòd de 10 an, pandansetan, yo konnen yon moun kapab mouri 30, 40, 50 an, 60 an, e menm 70 an. Ok, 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 m konprann. Sosyete a vin di ke yo wè moun sa li mouri, fò ta di se prematireman ke l mouri, paske li mouri a flè daj. Ok, du point de vue sociologique, donk nou konsidere ke se yon mò prematire. Prematire. Men du point de vue spirituel, ok, èske n ka konsidere sa tou kòm yon mò prematire? Wi, li kapab. Li kapab fèt sou tou lè de ang yo. Li kapab Dieu, anlve l. Alò, lè m di w anlve l lan, alò nou repran toujou menm aspè de misyon ke l genyen pou l fè a, li fè l, epi Dieu. Men se pa tout lè fwa osi yon moun ki fin fè misyon l epi li kapab mouri. Se pa sa ke nou vle di. Men pafwa, Dieu konn vle ke moun nan fin fè misyon an, epi li anlve moun nan, li pran moun nan. Lè sa, tout moun wè se yon mò ki prematire. Men, si nou ta gen yon konesyon espirityèl, sètadi si pou Dye ta revele nou rezon ki fè l pran moun nan, ou te pral wè an reyalite moun nan l pa mouri prematire, men se Dye ki pran afè l. Men lè n pral antre nan domèn mistik, oke, nou kapab di genyen de zespri de tenèb, alò misyon yo se egzakteman jan pastè Emmanuel sot di l, se detwi, tiye, egòje. A di nan Jan 10, 10, sa vle di lè kounye a la e yon satanik li fè yon enprekasyon, nan li entèpele espri de mò a, epi swa espri de mò a li pwodui yon aksidan, e aksidan an ki pwodui a epi moun nan mouri. Men moun nan an reyalite, jan n te di l opreyalableman, moun nan li pa mouri an reyalite. Men se yon fòm espirityèl ki egziste dan le espirityèl, ki moutre w ke moun nan mouri, men moun nan pa mouri an reyalite. E sa yo di moun nan konn tou di. Egzakteman, yo konn itilize mo sa. Men moun nan pa mouri vrèman. Men moun sa ki mouri prematire dan le mistik lan, li gen pou l mouri bon mouri a. Mouri, sa vle di lamò ke Dye te e mete nan li depi lòske l t ap fòme l an tèm de sa nou rele yon pwojè. Lòske Dye di li, li kreye yon pwojè pou nou, li fè yon plan de pwojè pou nou, li konn kilè nou ap soti nan vant manman nou, li konn kilè nou ap fè, kantite de tan n ap fè sou latè, e kantite de tan egzakteman nou ap fè pou n mouri. Sa di gen yon anchenman. Ebyen, anchenman sa, lòske kounye a avan moun nan, men moun nan egzakteman l ap gen pou l mouri nan espas ke Dye li mete pou l mouri a. Rezon an se paske prematire a pa vle di ke moun nan pap mouri nan bò mouri a. Men, Satan li anlve moun nan pa yon espri de mò, ok, ki pèmèt ke moun sa li pral fè dot travay. Pafwa yo konn itilize moun nan pou li veye yon chan, pou l fè yon bagay kèlkonk, yon travay fòse. Ok. Tout sa. Ok, bon, m panse ke nou eseye sezi, menm si sa ta ka pouse nou poze w plis kestyon toujou. Men gen bagay m te vle ajoute. W vle ajoute, Pastè Emmanuel? Wi. E natirèlman, lamò prematire, e pa definisyon li, an bon kreyòl, se mouri avan lè. Ya. Men gen kesyon konn vini ki di moun pa konn mouri avan lè. Selon Actes des Apôtres, chapitre 17, le verset 26, li pral di konsa, Il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang habitassent sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Dye fè tout moun sou tout sifas tè a, e se li k fikse tan ke chak grenn moun genyen pou fè sou tè a. Ya, lavi lòm se yon kontra sou latè. Wi, sa vle di ke pou w konprann lamò prematire, fò w konprann lamò a, fò w konprann lavi tou. Kote lòm sòti? Sa l vin regle sou tè a? Poukisa lamò? Lòm kreye, jan nou konnen li, tout òm kreye le menm jou. Dan Jenèz chapitre premye le vèsè 26, la Bib di Dye kreye lòm e la fanm. Yo, lè de kreye ansanm e menm moman. Aprè Dye fin kreye lòm, L'homme créé en esprit par la bouche de Dieu, par le souffle de sa bouche, Dieu kreye tout lame l, tout moun, tout espri kreye avèk souf bouch Bondye. Dans Genèse chapitre 2, le verset 4, 5, la Bible pral di ke aprè Dye fin kreye tout limanite, il n'y avait point d'homme pour cultiver la terre. Kesyon n ta ka poze tèt nou, kote lòm ki te kreye nan Jenèz premye le vèsè 26 la? Lòm e la fanm nan. Non, Poukisa Jenèz 2 pral di, il n'y avait point d'homme? Il n'y avait point d'homme. Kisa Bondye pral fè? Lè tèks la di, il n'y avait point d'homme pour cultiver la terre, Dye fè yon nyaj parèt, epi lapli tonbe, e l prale l pran yon labou, e l fòme lòm. Yo pa di kreye ankò. Vèb la se pa, kòman m ta di sa? Vèb la se pa kreye li ye ankò, men se fòme. Gon diferans ant kreye e fòme. Ou kreye apati de ryen, men ou fòme apati de kèlke choz. Dye pral fòme lòm nan Jenèz 2. E li pran boul labou a, l fè fòm nan, e pandan labou a atè a, labou a rete lachè, labou a rete labou. E Dye pral pran lòm ke l te kreye a, li ale nan narin labou a, li soufle. E lè l soufle, lòm nan devni un être vivant. Donk sa vle di li pran lòm nan, li mete l anndan labou a. Sa vle di lòm c'est un être incarné. Lòm se rantre l rantre nan labou a. Enben, e lè w vin konprann ke lòm se deyò l sòti l rantre nan labou a l vin vivan, enben se menm jan tou, menm lòm sa pral retounen sot anndan labou a pou l ale kote l sòti a. Lòm kreye, lòm gen 3 pati selon 1 Tesalonicien 5, 23. Li pral di ke lòm se lespri, lam, lekò. Lespri a ki sa li ye li menm? Se souf. Lespri vle di pneuma ki tradui poumon, ki tradui souf. Lespri a se souf ke li ye. E ki wòl li? Li la pou ke l kenbe lòm nan vivan. E nanm nan kiyès li ye? Nanm nan se moun nan menm, se egzakteman moun nan. Nanm nan se moun nan li ye. E kò a? Kò a se kay kot moun nan abite. Enben, lè gen lanmò, sa vle di moun nan sòti anndan kay la. E sa k fè l sòti anndan kay la? Paske kay la pa an vi, souf la ale. Labib di anvan kò a ale nan Eklezyas, avan kò a ale anba tè, souf la pral jwenn mèt li ki te bay li a. Men nanm nan gon de, nanm nan se yon lòt kad, se yon lòt detay, m panse ke nou pral reponn kesyon sou nanm nan. Donk, poukisa lamò prematire? Se paske, kisa k ka bay lamò prematire? Satan, li la pou l detwi, pou l vòlè, pou l tiye. E wòl Satan se devye plan Bondye, se fè echèk Bondye. Gen moun ki di Bondye pa janm echwe, se pa vre. Dye echwe depi nan Adan e Èv. Dye pa janm echwe de la pa de li menm, men l echwe pa lòm paske l bay lòm volonte. Piske l mete volonte anndan lòm, echèk Dye pral kòmanse la, apati de volonte ke l bay lòm. Chak fwa Dye fè lòm pou atenn yon nivo de glwa ekstraòdinè, Satan pase dèyè, li fè lòm nan echwe pa pwòp volonte lòm nan. E lè lòm nan echwe, se kòmsi se Bondye ki echwe. Si n ta pran le ka Adan. Dye pa t fè plan pou Adan te fini kote l fini an. Se pa t rèv Bondye, se pa t plan Bondye, men l fini la. Èske n ka di Dye reyisi nan Adan? Li pa reyisi. Donk, Satan ledyab li la pou l anlve lavi avan lè. Poukisa? Lè l anlve lavi yon moun avan lè, moun nan pa atenn destine l. Moun nan pa rive fè sa l te vin fè, sa Bondye te ba l pou l te vin fè sou tè a. Se kòmsi se yon glwa pou Satan ledyab anlve lavi moun avan letan. Sa se premye bagay. Satan anlve lavi anpil moun avan letan. Dye tou anlve lavi moun avan letan tou. Li ta pral fè l pou Moyiz. Nan Egzòd, chapitre 4, je crois. E Dye mande Egzòd pou li koupe prepis pitit gason l lan. E Moyiz pa aksepte, oubyen l pa t ko fè l. Ebyen, nan lannuit lan, kisa Dye fè selon Egzòd 4, le vèsè 24? Tèks la di ke pandan le vwayaj, en un lieu où Moïse passa la nuit, Letènèl l'attaqua et voulut le faire mourir. Se Letènèl menm ki atake Moyiz pou l touye Moyiz. Poukisa? Paske Moyiz nan dezobeyisans. Letènèl, wi, ki atake Moyiz pou l touye Moyiz. Èske se lè Moyiz ki te rive? Wi ou non? Non, la, sa se yon kesyon de kisa? Se yon kesyon de lwa. De lwa. Se pa lè Moyiz ki rive pou l mouri, se pa lè Bondye te fikse nan Actes des Apôtres 17, vèsè 26, li di e li ki fikse lavi tout moun nan ki te rive. Men se paske Moyiz nan anndan yon dezobeyisans, Dye atake l pou l fè l mouri. Akab ankò, Dye tiye Akab avan lè. Selon 1 Wa chapitre 22, le vèsè 23, kisa l pral di? Dye, Akab ap fè dezòd anba a, Akab pa rete nan destine l, Akab pa fè la volonte de Dye anba a. Dye reyini avèk kòtèj zanj li yo, li di, mesye, kisa nou wè? Kòman nou apral anlve lavi Akab anba? Epi tout zanj ap bay konsèy, ap bay konsèy, kòman nou pral pran misye, kòman nou pral pran misye. Epi gon zanj ki kanpe, li di, Dye, m gon ide. Men, gon bagay wi, sou pwen sa w ap pale a, paske ou gentan fè anpil elaborasyon, byen ke sou kesyon jenèz lan, e sou kesyon jenèz lan, lè w pale de Dye kreye e Dye fòme, donk ou vle montre ke gen de kreyasyon, yon kreyasyon espirityèl, yon kreyasyon fizik, an kèlke sòt. E bon, la ou ta vle montre ke, e se kòmsi m ta di, te gen yon premyè kreyasyon, se te yon kreyasyon espirityèl, e aprè kwa pral vin gen yon kreyasyon fizik, m ap pale de fason jeneral, pa sèlman pou lòm. Donk, si nou ta entèprete l konsa, ou konprann? E mentenan, alò, sa ka sisite yon pakèt kesyon, e m p ap twò rete sou li. Mentenan, sou kestyon lanmò prematire a, pa bliye la nou di se kòman vaincre l'esprit de mort prématurée. Paske nou ap pale de kestyon être vainqueur sur l'esprit de mort prématurée. La nou pap di kòman nou kapab, kòm ta di sa, prezève tèt nou, oubyen kòman nou kapab travay pou ke nou pa mouri de fason prematire. Èske ou konprann sa m di w lan? Byen. Donk, paske nou, la nou montre ke espri de mort prématurée a, li son ènmi. Ok, li son ènmi, se ènmi lòm, se ènmi moun ke l atake a, donk son atakan, donk li atake w an kèlke sòt. La, sa vin fè ke mwen vle nou aksantye sou sijè a ki di, kòman venk lespri de mò. Èske, si nou pran egzanp Dye ki atake Moyiz, lefèt ke Moyiz te nan dezobeyisans, nou kapab di ke se yon espri de mò. M panse ke nou pa ka konsidere l konsa, menm jan Dye te atake Akab an kèlke sòt. Èske nou ka di konsa ke se yon espri de mò? Donk, se yon lwa ke l vyole, donk pa rapò avèk lwa a, men ki sa k rive, ki sa k rive? Ou konprann? Donk, la, mwen, m panse ke lè n ap pale de espri de mò prematire a, nou plis vle pale sou de espri satanik. Èske se pa sa? Non. Ok. E viv plènman sa vi sur la tè se yon glwa li ye ni pou moun ki viv tout vi l la, ni pou Dye. E Dye voye pitit li sou latè vin regle yon koze. E se yon glwa pou Dye pou l wè pitit lan li fè tout travay li jan l te dwe fè l, jan l te voye l pou l fè l. Se yon glwa. E espri de mò, li pa mechan. Pa egzanp, dans le royaume de Dieu. Men li sèlman se yon egzekitè ke li ye. E nou fè yon dezòd oubyen nou nan yon dezobeyisans oubyen nou pa respekte yon prensip, ebyen yo rele, yo fè apèl avèk nou. E lè yo fè apèl avèk nou an, se paske nou pa t nan liy ke Bondye li menm li te trase pou nou te viv sou tè a. Donk se sa k fè kounye a nou vin manke lavi. David pral fè yon priyè, li pral di, Dieu ne m'enlève pas au milieu de mes jours. David priye Bondye, li mande l pou l pa anlve l avan tan an rive. Donk gen plizyè sèvitè ki priye atravè Labib k ap mande Bondye pou pa pran yo avan lè. Si yo priye, yo mande Bondye pou pa pran yo avan lè, sèke Bondye konn pran moun avan lè. E poukisa Bondye pran moun avan lè? Se paske moun nan, li pa viv dans la, selon la gloire de Dieu, men se plito li vin fè Bondye wont sou tè a, enben Bondye pran l. Èske n ka di yon moun ka goumen kont lespri de mò ke Dye voye pou anlve l? Wi. Madanm Moyiz te fè sa. Madanm Moyiz te fè sa, w ap jwenn li, se nan Egzòd 4, le vèsè 25. Sefora. E lè Sefora aprann ke Moyiz pral mouri menm sware a. Sa a, Sefora gen yon edikasyon espirityèl ki fè l konnen kilè espri de mò nan antouraj li. Sefora konnen. E lè Sefora konnen, kisa k pase? Sefora pran pitit la, li pran yon wòch pyè, li koupe prepis ti gason an. Sa fè premye aksyon, sa Bondye te vle Moyiz te fè a, li fè l. Lè l fin fè l, li pran prepis la, puiske le sang appelle la mort et le sang fait repousser la mort aussi. Le sang appelle la mort et le sang fait repousser la mort. M vle w sezi sa. Li pran prepis la, li koupe l, lè l koupe l, li voye l nan pye Moyiz. Li di, Tu es pour moi un époux de sang. Li deklare ke Moyiz mouri. Ka anj de lamò se youn nan anj kote ou kapab chase l fasil, ou kapab ekspilse l fasil. Se sèlman prensip pou konnen. Enben, Moyiz, e Sefora fè sa. Epi li di, Tu es pour moi un époux de sang. Rapidman, anj de lamò pou li, li konnen Moyiz mouri, paske gon san k koule e gon deklarasyon k fèt. Premyèman, deklarasyon an fèt, Tu es pour moi un époux de sang. Dezyèmman, l koule san an vre. E se menm bagay la Bondye te fè pou ann Ejip. Lè l pran, li touye, yo pou tiye e ti mouton yo, yo pase san an sou lento pòt kay yo. Depi anj lan parèt, li wè gen san, sa vle di moun nan mouri. San kapab fè lanmò ale e san kapab rale lanmò vini nan yon espas. Donk sa a, Sefora avèk teknik sa a, li te fè espri lanmò a ekate Moyiz ale, paske pou espri lanmò a depi gen san k vèse moun nan mouri. Donk se prensip sa yo ke nou pral pale de yo ki kapab pèmèt ke ou viv plis tan. Donk Dye kapab pral pran m, m fè sa m gen pou m fè, Dye pa pran m ankò. Donk jodi an la tou nou kapab toujou itilize san pou nou repouse lanmò. Si m byen konprann. Wi. Ok, bon. Pami tout sa ki te koule pou te repouse lanmò yo, gon dènye san ki te koule, asavwa le sang de Jésus. Trè enpòtan. Le sang de Jésus kapab fè ekspilse lanmò. Trè enpòtan. E avan ke nou antre nan kesyon sa, gen yon kesyon ki pi enpòtan toujou. Alò, m p ap di ki pi enpòtan, ki trè enpòtan. Donk, m ta renmen nou abòde l. Se kòman, èske lè n ap pale de espri de mò, e se yon espri ki manifeste sèlman e sur la forme de la mort? Èske li pa genyen diferant fòm de manifestasyon? Ok, donk, m ta renmen kòmsi nou ta bay diferant karakteristik de manifestasyon, ok, de espri sa a ke nou rele espri de mò la. Byen. Pratikman, Dye atravè Labib pa ban nou non zanj yo. Nou pa konnen non zanj yo. Paske Dye toujou pale de kategori de zanj. Les séraphins, les chérubins, les trônes, les dignités, se son de kategori. Se pa non yo yo ye. Piske nou pa konn non zanj yo, e pou ke nou pale de zanj, kounye a ou oblije atribiye zanj lan avèk aksyon l ap poze. Èske ou konprann? M la. Ensi ke dans le monde satanique, nou pa konn non, nou pa gen pou n site non demon. Labib entèdi moun site non demon. Labib entèdi moun chache konn demon. Dans la Bible, li entèdi sa. Ou ka bay yon tèks? Wi, m kapab bay tèks. Apocalypse chapitre 2, le verset 24. Legliz Tiyati t ap pratike sa, Dye te pini l. E nou gen de tèks nan Nouvo Testaman an tou ki di ke Dye entèdi moun site non demon, moun pale demon, moun etidye la profondeur démoniaque. Donk, sèl sa m bezwen konnen, si m gon tèt fè mal, mwen di, o non de Jezi, m chase espri tèt fè mal la, se fini la. Oubyen. Apocalypse konbyen w di? 2, le verset 24. Apocalypse 2, verset 24. Byen. Donk, mwen m ka li l pou nou, si nou pèmèt sa. Li trè enpòtan. Ok, Apocalypse chapitre 2, le verset 24. Frè Reginald, èske ou gentan rive? Non. Si ke verite a ou jwenn li. La, ou di yo, moun pa dwe site non demon. Tandis ke, nou pa konn non yo, yo pa ban nou non yo. Si yo pa ban nou non yo, kote n jwenn non sa nou bay la nou menm? Non zanj yo nou pa genyen yo. Nou sèlman atribiye zanj yo, espri yo avèk aksyon ke yo poze. Se sa ke mwen te vle w konprann. Non, men gen dè etid ki fèt lè w pale de, nou pran demonoloji. Atravè la demonoloji. Demonoloji, byen, mèsi. Donk, gen dè non ki revele. Ok, gen dè non ki revele paske m panse ke de tout fason, e konesans yo la. Byen. M ta byen renmen konnen ki bò. Èske se tout bagay Bib la pale de yo? Byen. De fason presiz. Oubyen presi. Wi, m kapab di sa de fason presiz. Bib la se manman tout liv. Se la konesans sòti. Konesans sòti nan liv avèk nan lespri. Yon espri kapab kominike w yon bagay ki pa t egziste, ou pa t konnen deja. E demonoloji, m ta renmen konn ki kote yo jwenn li, kote l sòti, kote yo twouve l, kote yo jwenn dokiman pou li. Èske se de satanis ki vin devni kretyen ki ekri liv demonoloji oubyen de kretyen ki gen de pis espirityèl diven ki ekri sou la demonoloji? Men kisa Bib pa m nan di nan Eskize, avan w li la, avan w li tèks lan, èske w, jan w pale la, Pastè Emmanuel, èske w se yon moun ki antiteyolojik? Trè byen. Mwen pa anti-teyolojik, men yn fwa ke teyoloji li menm, li pa retrase sa l ap bay yo, yo pa gen fondman, mwen menm m pa avèk yo. Donk, m pa gen anyen kont yo, men tout sa yo bay ki pa gen fondman biblik, m pa avèk yo ladan l. Donk, se de, se, sa se lojik pa yo. An nou al li nan tèks sa pou n al gade. Apocalypse chapitre 2, le verset 20. Ou ka gade l. Ok. Li parèt sou ekran. Li nan ekran. An nou pran 24. 2, 24. À vous, à tous les autres de Thyatire qui ne reçoivent pas cette doctrine. Quelle doctrine? C'est la première question. Qui ne reçoivent pas cette doctrine. Nou n ap bezwen konn ki doktrin. Et qui n'ont pas connu les profondeurs de Satan. Ki pa konnen doktrin sa a e ki pa konnen pwofondè Satan. A tout moun Tiyati sa yo. Kisa Bondye di de yo? Ann kontinye li. E li di ke, comme il les appelle, je vous dis, je ne mets pas sur vous d'autre fardeau. M pa met okenn chay sou do nou. Seulement, ce que vous avez, retenez-le jusqu'à ce que je vienne. Sèlman sa m ban nou yo, kenbe yo pou jiskaske m vini. E nan vèsè 26 aprè, l di, À celui qui vaincra et qui gardera jusqu'à la fin ses œuvres, je te donnerai l'autorité sur les nations. Premye kesyon m ta dwe poze, kisa Dye te ban nou pou n kenbe, pou n goumen jiskaske l vini. Se Efezyen chapitre 6 apati de vèsè 6, 12, wi. Se sa yo yo ban nou pou n konbat lèzespri mechan. Eskize, Pastè Emmanuel, men tèks la pa di piga n site non Satan. Non, se sa, li pa di pou piga n site non Satan, men li di ki n'ont pas connu les profondeurs de Satan. Moun ki pa al chache konnen tout trik, tout teknik Satan genyen pou l konbat, pou l batay. Les profondeurs de Satan, sa vle di yon konesans pwofon de Satan. Moun sa yo ki pa, paske doktrin sa se fo doktrin ke tèks la delivre. Non, gon bagay, Pastè Emmanuel, konnen non on espri pa vle di ou konnen pwofondè Satan. Byen. E pou kesyon non espri a, m kwè se nan Jozye, li egziste plizyè kote dan Lansyen Testaman ke Dye di ke m pa ban nou pou nou site okenn non demon, pa gen dwa sòti nan bouch nou, ni nan joure, ni kèlkeswa sa n ap di non demon, paske yo enpir. Sa se dan Lansyen Testaman. Dan le Nouvo Testaman ki pral apiye tèz la, se kote Dye pral di ke nan Apokalips 2, 24 la, ke li pa mete nou la pou ke nou al aprann konnen la pwofondè de Satan. Bon, sa ka sisite anpil deba. Donk se sèlman ou te bezwen egzakteman tèks ki m ap ba ou li. Wè. M ap ba ou li. Mentnan, se karakteristik, jan n ap tounen, n ap tounen egzakteman nan kesyon an, se karakteristik espri sa yo, espri sa ke n rele espri de mò la, karakteristik de manifestasyon l. Donk, èske se sèlman sur la forme de mort ke l manifeste, èske li gen diferant lòt manifestasyon? Èske depi n pale de espri de mò la, se sèlman lamò n wè? Ou vle reponn, frè Reginald? Alò, depi nou pale de espri de lamò, sa vle di se lamò ke li pote. Anndan lamò a, li kapab itilize pa mal de trik, de trik pou ke li bay lamò a. E gen espri de lamò ki itilize aksidan moto, aksidan machin, crash avyon, li itilize menm yon bato ki koule, maladi, e maladi, e pa la swit, espri de lamò a tou, li gen yon odè, li gen yon sant. Moun ki espirityèl, ki genyen sa yo rele yon kapasite antanke òm de Dye, sèvant de Dye, sa di yon espri de mò ki nan antouraj li, li kapab santi l, li kapab pran odè l. Èske w la? Sa vle di, e apa de sa tou, e yo, nou kapab itilize, alò se pa nou k ap itilize non, sa vle di gen yon pil mwayen ou kapab dekri, e pa egzanp ou gen yon, ou anvi swiside tèt ou. Wi, sa se yon atak espri de mò. Sa se yon atak espri de mò. Tristès. Wi, ou gen yon tristès ki vrèman ou pa wè kisa pou fè. Pafwa ou konn rete nan vi an, ou prèske santi w inegzistan. Se espri de mò a ki nan antouraj ou k ap manifeste de fason aske pou ka fè tèt yon bagay. E dèfwa ou konn santi w konfòtab pou w mouri tou. Wi, egzakteman. Ou konn vle pran mò a avan ke ou anvi mouri. Wi, ou santi ke si ou ta mouri kounye a, sa pa deranje anyen, ou santi w alèz pou sa. Menm si pi devan, lè l ale, ou pral pè. Ou pral pè. Sa vle di, e pandan se tan, m t ap li yon ti liv, men ki se pa yon liv, alò, a karaktè espirityèl. Li di, La vie est belle, malgré tout. Sa vle di, men si la vie est belle malgré tout, kidonk, pafwa kounye a, lè espri de la mort vini oprè de ou menm, li tèlman fè w enkonfòtab, li fè w rayi lavi, ou menm kapab kòmanse pa joure Dye, èske se konsa li voye w vin fè tout ta de bagay, se menm jan ale sa de Jòb. Li te rive nan yon peryòd de tan, li te menm mande lamò. Pandan se tan, Jòb pa konnen pou ki rezon Bondye te voye l vin sou latè. Sa di l te gen yon misyon byen detèmine. Kidonk, pafwa nan moman ke espri de lamò li ap manifeste otou de nou, pafwa nou konn vle pran lamò a ke nou viv. E gen yon pakèt bann fason, men yo anpil. Yo anpil. Se trè enpòtan. M panse gen kèk ou bay la ki trè enpòtan, sitou ou pale de suisid, ou gen defwa moun nan santi l konfòtab e avèk panse e d'avoir envie de mourir. Donk, sa se de manifestasyon m panse ki toutafè. San koupe w, sa pral gen 4 an, mwa d'oktòb sa, fè 4 an, nou te gen yon ti jèn ki gen apèn 11 an, tou prè bò lakay nou, a Dèlma 75. 11 an, m di w, yon ti gason, li pann tèt li. 11 an. Alò, ou te konnen li, e pastè Manno. Kidonk, kounye a ou pral poze tèt kesyon, ki koz ki fè yon timoun de 11 an, li pann tèt li? Sa se yon espri k pouse l fè l. Egzakteman. Espri de mò. Espri de mò. Ok. Bon. E pou apiye l, selon Apocalypse chapitre 6, le verset 8, li pral di, J'ai regardé, voici, par un cheval d'une couleur pâle, celui qui le montait se nommait la mort, et le séjour des morts l'accompagnait. Le pouvoir leur fut donné sur le quart de la terre pour faire périr les hommes. Par kisa? Par l'épée, par la famine, par la mortalité, par des bêtes sauvages de la terre. On ansanm de lòt bagay ankò ke espri de mò itilize pou ke li akonpli misyon l. Ya. Anpil lòt bagay ke nou pa bezwen site. Se trè enpòtan. Men pastè Emmanuel, bon, m panse swa pastè Emmanuel oubyen pastè Rosenbert e kapab toujou reponn kesyon an. E m panse n ap vanse vè la fête des Guédés. Jodi a la n ap vanse vè la fête des Guédés. Donk ke nou konnen deja ki se la fête haïtienne des morts. Donk kiltirèlman, nou konnen chak mwa de novanm, premye de novanm, donk Ayisyen komemore fèt sa. Donk yo ap fete la fèt Guédé ki se la fête haïtienne des morts. Mentenan, sa nou panse de fason espirityèl, ki repèkisyon nou panse ke le fèt ke y ap fè, moun ki ap fete fèt sa, moun ki ap komemore fèt sa, ki repèkisyon espirityèlman ke sa kapab genyen sou lavi yo. Donk, ki apwòch nou sou sa, sou fèt Gede a, ki se fèt dè mò la? Byen. Dye, li bay lavi, e lavi an abondans. Dye genyen yon ansanm de prensip ke li akòde avèk pèp li pou yo viv. E se vrè ke espri dè mò egziste, men gen yon diferans ke nou pa fè ant anj de la mò e espri de mò. Espri de mò e espri de mò, se de bagay diferan. Espri de mò se espri e se espri yon moun oubyen nanm yon moun ki mouri. Espri de la de mò se espri ki asire yo nan anlve lavi. La nou vin e fè tou lè de kontre la. Eskize, ou di yon bagay ki vrèman sansib la. M ta renmen w statye sou li, sou espri de mò e espri de mò. Sitou nan espri de mò lan, lè w di ke espri de mò se espri yon, se nanm yon moun oubyen espri yon moun ki mouri. Èske ou vle di, alò egzakteman, èske se espri moun ki mouri an oubyen nanm li? Piske talè a ou t ap di ke Bib lan di nan Ezekyas, Eklezyas alò, lè moun nan mouri avan l ale, souf li ale. Donk èske n ka pale de lespri yon moun ki mouri? Byen. E de pati sa yo ki se nanm avèk espri, dèfwa yo konekte. Men nou sot fè diferans la. Men depi yo pale de fòs espirityèl, envizib, tout moun yo mete, yo kategorize l nan kòmsi se espri. Yo di se espri. Ke se swa se nanm, ke se swa se souf la. Souf la ale jwenn mèt li. Men an nou pale de nanm nan vrèman. Espri de mò. An kounye a n ap pale de nanm yon moun ki ale. Kòman sa mache? Lè yon moun sòti anndan kò l ki se kay li, li pran deyò pou li, li pa ka tounen nan kò ankò, li pa an aktivite, gen de aspè. Dan Lansyen Testaman, li t ale nan sejou dè mò. E sejou dè mò ki sa l te ye? Se t on prizon. E prizon sa te gen ni moun pa Bondye ladan l, ni moun pa Satan ladan l. Men sèlman te gen de plas. Lè Jezi Kris mouri, li desann nan rejyon enferyè, li pran tout moun pa l yo, li monte avèk yo. Li sa e moun pa Satan le dyab yo, donk sa li pa li ki defini sò yo. E Labib di nan Lik, Laza mouri, Laza ale nan sen d'Abraram, e nonm rich la mouri, li ale nan kote pa l. Men Laza te omwen ere pase nonm rich la. Donk depi e avèk Jezi Kris, lanmò yon kretyen oubyen yon òm de Dye, li pa defini menm jan avèk lanmò yon payen. Lè yon payen mouri, li rete sou tè a. Li rete sou tè a. Sa k rete sou tè a, lespri l oubyen nanm li? Nanm li. Paske nanm li se pa Dye, Jezi Kris pa te al fè plas pou nanm payen. Se pou nanm moun pa l yo li t al fè plas. Se sa k fè lè yon moun, yon payen mouri, donk lè satanis, lèzòm spirit, lè mèt espirityèl satanis, yo gen pouvwa pou yo pran nanm moun sa a, pou yo kontinye itilize l ankò. E menm nan demè kote li ale, ki se yon lòt prizon, yo libere yo premye 2 novanm. Donk, lè yo pale de fèt dè mò premye 2 novanm, se son de liberasyon dè mò non kretyen. Paske nanm sa yo pa sou kont syèl la. Paske lè yon kretyen mouri, avan menm kretyen an e souf li ale, nanm nan gentan rekipere pa dè zanj pou al nan plas ki prepare pou li. Men tandike pou yon payen, se diferan. Nanm ni rekipere pa bawon samdi avèk bawon lakwa ki arete l, k al mete l nan aktivite pa l. Sa se non demon, wi. Sa se non demon, wi. Donk, mwen di ankò, e non demon yo, se pa de non ke nou menm nou ka rantre dan la pwofondè ladan yo. Nou sèlman pou idantifye yon bagay jan yo konprann li oubyen jan yon lòt konprann li, nou di l. Men nou pa gen okenn fondman ladan l, nan sa. Nou konnen, m ta dwe di espri de mò. Se sa m ta dwe di. Byen, donk se yo menm ki okipe l. Kòm wayòm Satan, se yon wayòm espirityèl k ap fonksyone nan sans pa l, nan fason pa l, enben, tout nanm stoke lakay yo, yo fè aktivite pa yo avè l. Donk, chak premye novanm, yo entèpele nanm sa yo retounen nan de kò ankò e vin manifeste sa w konn wè yo ap manifeste nan simityè yo. E sa gen yon gwo repèkisyon. E Dye se youn nan bagay ke l rayi anpil. E se pa jodi a sa te egziste. Ban m li yon tèks nan Levitik, chapitre 20, le verset 27. Si un homme ou une femme ont en eux l'esprit d'un mort ou un esprit de divination, ils seront punis de mort, on les lapidera, leur sang retomba sur eux. Donk, dan Lansyen Testaman, si yon moun ta gen yon espri mò ki manifeste nan tèt li, y ap touye l, y ap kalonnen l ak kout wòch, e san l ap retonbe sou li. Se te sò ki te rezève a yon moun ke yon espri mò manifeste anndan tèt li. Les morts ne sont pas morts, e nou bezwen konnen sa. Donk, sa vle di ke sòti anndan kay la pa vle di li inegziste. Donk, yo la. Etan done ke yo pa gen menm estrikti avèk nou menm, si nou mouri, enben yo rele yo chak premye novanm pou yo fè similak yo, pou yo fè zafè yo avè yo, yon metye, yon pratik ke Dye deteste, ke Dye pa vle wè, ke Dye pa konnen, ke Dye pa aksepte. Men malerezman, nan gran peyi yo, m tande, gen moun, gen pwotestan oubyen gen moun ki legliz k al nan mouvman alo kisa? Aloyin. Aloyin. Ou konprann, ki dakò avèk pratik sosyete sa. Men dan la Bib, lè w antre dan le pwofondè, menm si se yon sèl tèks ke m li, men Dye se yon bagay li rayi anpil, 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 lè yon nonm entèpele yon espri mò pou ke ou fè l pale oubyen pou fè l manifeste anndan yon moun. Nou gen lòt egzanp, Sayil. Donk ke nou pa bezwen kontinye pale sou sa. Men ki repèkisyon sa kapab gen sou lavi moun sa yo ki al fè, ki ap fete, ap komemore fèt sa? Alò. E pa gen gwo peche avèk ti peche. Lè yon moun ap benyen nan salte, e ou gen menm sò avèk tout moun k ap fè salte. Donk, jan nou konnen l, lamò etènèl, lavi etènèl. Ou gen de repèkisyon l ap fè sosyalman sou lavi moun nan. Wi, gen de repèkisyon. Men sou le plan espirityèl, gen de repèkisyon. Men moun yo pa teni kont de sa paske yo chwazi sèvi dyab. Se kòmsi m chwazi woule nan malabou a, menm si dlo a tonbe nan bouch mwen, sa pa anyen. Men Dye li menm, li, tout moun sa yo k ap fè aktivite sa yo, gen de repèkisyon ki ap tonbe sou yo de fason espirityèl ni sosyal, men yo menm yo p ap menm teni kont de sa paske se yo fè yon chwa. Pastè Reginald te vle di yon bagay? E wi, alò m t ap fè yon ti ajou de repèkisyon ki kapab genyen de yon fanmi ki ap pratike alò fèt sa ke nou rele Gede a, e premye, 2 novanm e menm 3 novanm. Alò se kisa ke li? Yn fwa ke w ap pratike le mal, le mal ke la Bib di moun k ap pratike li, kidonk l ap modi moun sa yo jiska la katriyèm jenerasyon. Sa vle di yon moun k ap pratike yon bagay ki mal, sètadi repèkisyon an li retonbe a l ap genyen sou linye famiy li. Sa vle di tout moun, lè m di tout moun nan, sa vle di yon moun, sitou lè moun nan se li menm ki prime nan famiy lan. Paske ou te konn sa, m pa konn si w te konn sa, chak fami gen yon moun ki se otorite nan famiy lan. Ok. Lè ou se otorite nan famiy lan, ou se santinèl famiy lan, anbasadè famiy lan, kidonk, Tout sa ki byen li pase atravè de moun sa, tout sa ki mal tou li pase atravè moun sa. Ebyen, plis ke se ou menm ki jwe wòl santinèl anndan fanmi lan, pandan se tan se ou menm kounye a ki vin ap pratike e sa ke nou rele Gede a, premye 2 novanm nan, ebyen kounye a liy familyal sa, kounye a li pral gen yon retonbe sou li, retonbe a se toujou lanmò, prematire, la malediksyon, la malediksyon. Malediksyon ansestrral. W ap wè moun sa yo, y ap toujou gen yon ansanm de aktivite mechan ki toujou pratike o sen de fanmi sa. M pral ba w yon egzanp. Gen la fanmi, la famille Clinton. Bill Clinton? Yo te gen yon sèten epòk kote yo gen yon malediksyon familyal ki te tonbe sou yo. Ebyen, malediksyon familyal sa, li te manifeste atravè de crash avyon. Majorite moun ki te mouri nan linye fanmi sa, pifò ladan yo mouri pa crash avyon. Ki rezon ki te fè sa? Rezon se paske gen yon bagay mal ke yo te fè. Èske ou konn sa ke yo te fè mal, pa egzanp? M pa konn kisa ki te fè ki mal. Sa se yon, m ta di se yon espekilasyon w ap fè oubyen se. E se pa yon espekilasyon. Men se yon reyèl, men m pa konn egzakteman kisa ke yo te fè ki te mal la. Sa vle di m ap moutre w dans le cas de la parole de Dieu, chak linye ki gen yon defo kèlkonk, ki gen yon malediksyon kèlkonk, kidonk se gran paran yo ki te fè yon bagay kèlkepa. Kounye a ki vin pèmèt linye familyal la, li toujou ap sibi de sò, malédiction sans cause n'a pas d'effet. Vwala. Paske egzakteman, la Bib di la malédiction sans cause n'a point d'effet. Sa vle di depi w wè gen yon malediksyon ki nan yon linye familyal, se paske gen yon koz. Wi, donk sa vle di pratik sa yo ka pote de malediksyon sou lavi fanmi e moun sa yo k ap koze pratik sa yo. Se trè enpòtan. Men gen yon bagay ou sot di la ki enpòtan m vle mete aksan sou li, se chak fanmi gen yon otorite ladan l, donk yon moun ki detyen lotorite. Mentnan, èske otorite sa se moun nan kòmsi tou natirèlman ki chwazi pran l oubyen se otorite ke yo ba li an kèlke sòt? Kòman sa kab fèt? Li kapab de sans. Li kapab e toudenfwa, sa vle di se moun nan ki ladan l, alò ki pran l, li menm pèsonèl, li gen dwa, pa egzanp, nan domèn kretyènte, pa egzanp, gen yon pwoblèm ki genyen osen de yon linye familyal. Epi lè moun nan vin reyalize ke si l fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, alò lè m di w tèl bagay, tèl bagay la, yon fason pou m esplike egzakteman. Sa vle di sa ka rive ke moun nan l di non, li p ap kite fanmiy lan, li peri nan sa. Ou konnen gen de fanmi ki gen yon malediksyon ki gen nenpòt 300 zan ki nan linye familyal la. Epi kounya, mwen menm kounya m bezwen konnen rezon ki fè tèl pwoblèm egziste osen de linye familyal la. E yn fwa kounya m vin konnen rezon an, kounya m pral kanpe anfas sa ki koz la. Donk konnen rezon an se yonn. Konnen rezon an se yonn, kounya konnen kòman pou. Pou kanpe a se de. E yn fwa kounya ou fin konn rezon an, otomatikman ou kapab kanpe antanke santinèl. Pou di bon, e pwoblèm sa ki te konn koze nan linye familyal la, epi li bout avè m. Nan kounye a gen yon bagay wi ke nou dwe mete aksan sou li. M panse piblik la ap tande nou. E si se sur ke y ap pran fòmasyon pa rapò avèk sa. Alò gen konesans de koz ki fè ke malediksyon sa li vini. Ou fin konnen gen konesans de li. Mentnan èske sa otomatikman ba w otorite donk pou w venk malediksyon sa? Egzakteman. Paske m panse aprè ou fin konnen fòk ou gen le kòman. Fòk ou konnen kòman pou atake oubyen kòman pou, donk ki estrateji ke ou dwe anplwaye. Ok. Paske konnen an sèlman pa sifi. Men kounye a tande byen pou wè, yn fwa ke w konnen, se deja ou gen 50 pousan de rezolisyon de sa ke w konnen an. Men, linyorans kounye a li vin tiye, paske labib pa admèt yon moun inyoran. Sa vle di, lè m inyoran se lòske m pa konn koz la. Men yn fwa m vin konn koz la, kounye a m gentan gen 50 pousan de koz la, epi lòt 50 pousan kounye a m pral itilize de metodoloji epi pou ke m afwonte l. Yeah, vous connaissez la vérité. Exactement, epi kounye a la vérité a l ap afranchi nou, epi kounye a nou ap lib. Trè enpòtan, trè enpòtan. Voilà. E ok, bon, m panse ou klè. E, mesye, se vrèman yon trè bèl deba, yon bèl kozri. Alò, n ap pwoche vè fen emisyon an, men youn nan kesyon ki trè enpòtan ke nou pa ka pa poze, donk se kesyon ke nou te konte abòde talè la sou afè san an, Pastè Emmanuel. Mwen la, wi. E bon, m panse ke se li menm ki ta sipoze avan dènyè kesyon, bon, pou m pa di dènyè kesyon tou. Kòman yon kapab vrèman rive par le sang, ok, paske lè n t ap pale de san talè a, se te sitou Ansyen Testaman. Ou te gon fraz ou te repete ki te enpòtan, ou di par le sang ou kapab venk lamò, par le sang ou kapab atire lamò tou. M pa konn si w ka reprann fraz lan, jan w te di l lan, Pastè Emmanuel. Wi, e pratikman, gon tèks ou te mande m mwen pote l pou ou, wi, se Josué chapitre 23, le verset 7, ki ta pral di, Ne vous mêlez point avec ces nations qui sont restées parmi vous, ne prononcez point le nom de leur Dieu, ne l'employez point en jurant, ne les servez point et ne vous prosternez point devant eux. Alò, alò sa ankò, m te di w sa, m tou ba w l. Trè enpòtan. E menm sa ankò, m panse li ka fè n fè anpil deba, paske la li enskri anndan yon kontèks ki byen espesifik. Ok, sa li anndan yon kontèks, si n ap antre anndan kontèks tèks sa, ok, donk, e li pral fè n fè anpil deba. Paske kontèks lan pa vle di se w ap pale, alò, selon konpreyansyon m, atravè tèks sa, kontèks la pa vle di ke lè w ap pale de, w ap atake yon demon w pa ka site non l. Ok? Se pa kon, talè wi, talè wi, talè wi. Paske la, m plis wè Dye oubyen Letènèl li nan yon kontèks kote ke yo pa dwe al venere espri sa yo kòm Dye. Ok, lè l ap di yo pa pwononse non espri sa, se nan sans pou l pa adore yo ankò, pou yo pa leve espri sa yo, donk pou yo pa kòmsi onore yo an kèlke sòt. Menm an jouran. Yo dwe bani yo. Menm an jouran. Ou konprann? M pa kwè ou ka onore yon moun pandan w ap joure l. M pa kwè ou ka onore yon moun pandan w ap joure l. Li di menm an jouran, pa pwononse, pa site non l. Pa pwononse l. Donk se, m pa kwè se paske se pou onore. Donk si w al nan tèks sa, m pa kwè ou ka onore yon moun pandan w ap joure l. M pa kwè ou ka onore yon moun pandan w ap demistifye l. Se non an. Ok, an nou, Byen, an nou pase, nou pase nan kesyon san an, pou nou pa fè twòp deba sou sa. Paske sa ka fè nou fè anpil, anpil deba. E kesyon san an, m ta renmen w reprann fraz ke ou te repete talè a sou kesyon san an. Ou te di, san an, li se yon, li gon ak, Li gen kapasite pou ke li atire lamò e li gen kapasite pou ke li ekspilse lamò. Vwala. Donk, m ta renmen nou chita sou pwen sa a, ta bay plis eksplikasyon. La, nou te nan Ansyen Testaman, ou te pran dè egzanp nan Ansyen Testaman. Mentnan, dan le Nouvo Testaman, donk, kòman san sa a, san an, nou kapab itilize l pou nou atire lamò e ekspilse lamò? Byen. E san an, li se lavi. Se li ki pèmèt ke, oubyen se li ki asire lavi nan yon moun. San moun nan. E se youn nan rezon, nanm moun nan se nan san l ke l rete, se nan san l ke li abite. Labib di ke l'âme de toute chair est dans son sang. Donk, piske se san ki se lavi, donk si yo ap anlve lavi yon moun, donk san li jwe yon gwo wòl nan pèmèt ke lavi moun sa anlve. E pou bay yon moun lavi tou, yon moun ki atake pa yon sistèm, swa yon sistèm de maladi ki seche san l, kèlkonk, donk, oubyen k ap fè yon operasyon, w ap wè, yo mande san pou moun nan genyen, e piske moun nan pa gen san an ki disponib nan kò l, yo mande pou bay moun sa san, afen ke pou asire lavi moun sa kontinye. Donk, sa vle di ke menm san ki pèdi, lavi ale, menm san ki vini, lavi retounen. Sa vle di san gen kapasite pou l anlve e l gen kapasite pou ke li pèmèt li atire lamò e pou ekspilse lamò. Dan Lansyen Testaman, Labib pral di ke peche bay lamò. Piske peche bay lamò, donk chak fwa te gen peche, te gen yon sakrifis de san ki te dwe fèt. Afen ke yo ekspilse lamò pou peche a ta bay. Car l'âme qui pèche, c'est elle qui mourra. Donk, sakrifis sa kòmanse depi dans le jardin d'Éden e l kontinye dan tout Lansyen Testaman. E se youn nan rezon Jezi Kris te vini une fwa pou tout pou te vèse yon dènye san, yon san ki pli efikas ke tout san ki te konn ap vèse depi nan jaden Edenn lan. Donk, sa vle di ke le sang de Jésus pral vèse pou bay lavi a tout chè ki peche oubyen ke peche seche san. Donk, paske peche seche san. Donk, avèk le sang de Jésus, jodi a la, m pa pral bezwen koupe prepis, m pa pral bezwen vèse san yon bèt, m pa pral bezwen fè de lòt tranzaksyon sangin, men avèk le sang de Jésus ke mwen menm kapab kòm yon zam pou ekspilse kèlkeswa espri de mò ki atake, kèlkeswa kote li atake a. Donk, c'est pour dire que pour combattre, en quelque sorte, l'esprit de mort, c'est par le sang. Ou bezwen kwè nan le sang de Jésus. Dezyèmman, ou bezwen genyen disiplin. Ou bezwen genyen prensip pou konnen kòman pou fè ekspilse lespri de mò. Lè m di le sang de Jésus c'est une puissance, men an deyò di sang de Jésus, gon ansanm de prensip. Pa egzanp, mwen atake pa yon espri de mò. Wi, rapidman, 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 m ap tou poze w dènyè kesyon sa, se kòman vaincre l'esprit de mort? Bay des détails sou jan w wè w kòmanse fè l lan. Donk, kòm ou gentan di l gen disiplin, etsetera. Donk, bay des détails disciplinaires, donk, ki kapab ede yon moun venk espri de mò la. Byen. Kòman venk espri de mò prematire? Premye bagay, se konnen destine w. Konn kisa w vin regle sou tè a. Sa se premye bagay. Sa se premye bagay. Lè m konn kisa m vin fè sou tè a, mwen gen yon asirans pou m viv lontan. Sa vle di idantifye misyon w. Idantifye misyon w. Dye pwoteje moun ki konn misyon l, moun k ap fè travay li, moun k ap akonpli travay li byen sou tè a. Dye pwoteje lavi moun sa a. Paske se kòmsi yo voye w anndan yon misyon, Misyon atache a nonb de tan w dwe fè deyò, piske w ap fè travay ou byen, piske w gade wout la byen, piske w ap mache dwat, ebyen, les anges de Letènèl yo otou de ou menm pou rachte w nan tout danje afin ke ou viv plènman sa vi. Sa se premye prensip. Premye eleman, premye pwen enpòtan pou yon moun rive venk lespri de mò, se idantifye misyon w sou latè. Rete ladan l. E dezyèm bagay, se prè pou w batay. Prè pou batay avèk kèlkeswa frap oubyen kèlkeswa jan espri de mò ta atake w. Paske rete anndan misyon an se youn. Men pou nou bay aksè avèk zanj yo pou yo pwoteje nou, nou menm tou nou bezwen pale. E espri yo, Labib pral di nan Jan 6, 63, la parole est esprit et vie. Nou konbat, nou batay avèk espri, se apati de bouch nou. Bouch nou se premye zam. Premye zam ki ka ede yon moun e mennen konba espirityèl se bouch ou. Bouch ou. Paske bouch ou, la parole se yon epe a double tranchant. Kèlkeswa moun ki deklare yon pawòl sou yon espri, espri a oblije pantan. Paske se zam ni l rale sou li. Ou di kèlkeswa moun wi. Kèlkeswa moun. Tout moun gen fòs espirityèl nan bouch yo. Men sepandan tout moun pa gen menm fòs espirityèl. Gen bagay ou fè yon espri, ou fè l pantan, ou fè l kouri, lè l ale, li retounen pou l vin gad kiyès ki te fè sa. Èske moun nan gen dwa legal? Èske moun nan gen ase de kapasite ou fè m kouri pou w kanpe batay avè m? Lè l tounen l ka ba w zoklo, lè l tounen l ka chifonnen w, men ou te fè l kouri kanmenm paske w te rale zam nan ki se lapawòl. Pa egzanp, le nom de Jésus. Devan le nom de Jésus, tou jenou flechi. Men aprè jenou an fin flechi, l ap gade w nan je. Èske w gen kapasite? Poukisa w fè l sa a? Poukisa w site non de Jezi sou li? Vwala le non, ou pa menm moun ki fè pati konpanyon Jezi yo. Sa vle di ke tout sa. Men non, non, eskize wi. Paske la nou, ou di kèlkeswa moun. E sa fè m wè aksantye sou moun nan. Kèlkeswa moun. Pawòl li gen fòs. Nou raple n, nou raple n sa k te rive avèk mesye yo ki te. Les sept fils de Seva. Les sept fils de Seva. Donk, mesye yo ki te al itilize le non de Jezi, sa k te rive yo. Donk, non Jezi pa t itil yo anyen. Èske non Jezi a, se pa moun ki pote Jezi a nan yo, ki pote lespri de Jezi a nan yo? Donk, lè l site nan bouch yo, l ka fè efè. Èske l ka fè efè nan bouch kèlkeswa moun vrèman? Les sept fils de Sheva, e jan w sot site l la, non Jezi pa t fè demon yo te chase. Men non Jezi nan bouch yo te atake demon yo jis demon bat yo. E se pou le non de Jezi sa a ke yo repete a, yo fè demon yo pantan an, epi yo pa menm gen dwa legal pou yo repete l la, enben yo demon an tape yo. Se sa m sot di w. Sa vle di ke non an, pawòl la gen fòs, men aprè lè w fin itilize zam nan, èske w ka kanpe kounye a? Sa se la grande question. Donk sa vle di ke premye bagay nou bezwen konn pale. On maladi pa ka atake w pou w di maladi sa ap vin, ap fini avè w. Oh, maladi sa genlè l ap tiye m. Lè sa w fè apèl a espri de mò. A maladi sa ap fini avè m. Ou fè apèl a espri de mò. Fò w konn pale. Yon maladi kapab atake w, men fò w gen kapasite ou menm pou repouse l. Yon espri de mò ka toujou atake w e l atake tout moun, men fòk ou menm ou gen kapasite, ou konnen lè l atake w, ou konnen pou repouse l. E ou repouse l par la pawòl. E kounye a, kote pawòl mwen pral jwenn pwisans, kote pawòl mwen pral jwenn fòs, se nan konduit mwen. Kòman m ap, kòman m mennen vi m? Kisa m respekte, kisa m pa respekte? Selon jan w disipline vi w. Selon jan m disipline vi m. Dezyèm aspè, si yon moun vle viv lontan, fò w respekte manman w ak papa w wi. Se lwa wi. Respekte manman w ak papa w, w ap viv lontan. E se yon pwomès akonpanye yon. Yon pawòl. Yon lwa akonpanye d'une promesse. Akonpanye yon pwomès. Sa vle di, sa se son de prensip. Respekte moun ki pi gran pase w, respekte manman w avèk papa w, e fè byen sou tè a, respekte prensip, tout sa yo se son de eleman ki kapab pèmèt ou viv lontan. Manje jan w dwe manje tou. Paske e mal manje se youn nan eleman k kapab redui lavi moun sou tè a. Sa li ladan l. Donk si yon moun ap mal manje, lamaladi. Si yon moun ap mal manje pa egzanp, epi li malad, li malad, èske kounye a nou ka di pawòl nan bouch li pral fè ke l pa mouri oubyen l pa maladi pa fann li, kraze l? Byen. E yon moun ki nan yon kondisyon pou l mouri, èske pawòl nan bouch li ka anpeche l mouri? Men, se pa sèl, nou pa viv sèlman avèk lapawòl. Mwen pa, pawòl se youn nan zam. Mwen te di se premye. Se premye. Men gen lòt. Trè enpòtan. M pa ka rete m ap pale, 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 m ap pale. Se pa yon sèl zam nan gen. Pawòl se premye zam ki kapab pèmèt yon moun konbat avèk lèzespri enpi. Se youn nan zam yo. Se youn nan zam yo. Trè enpòtan. Dezyèm zam nan se manje. Dezyèm zam, dezyèm zam nan se la konesans sur les principes de vie. Ok. Pa egzanp, m te ba w youn, respekte manman w, respekte papa w, sa se youn nan kòmandman, donk ki ka pèmèt ke w viv lontan. Lè lwa moral. Byen manje se youn nan bagay ki fè w viv lontan. W ap pale de lwa moral. Respekte tèt ou, wi, moral, sur le plan moral, sur le plan social, sur le plan spirituel, fòk prensip yo respekte. Trè enpòtan. La nou, nou gen, ou gentan pale de 3 eleman enpòtan pou yon moun viv lontan, se premyèman li dwe idantifye misyon l sur la terre, dezyèmman li dwe, li dwe ka itilize, li dwe prè pou l konbat, pou l atake, pou l goumen. Donk zam l ap itilize a se, premye zam nan se lapawòl, e dezyèm nan se les principes moral, donk etik yo, etsetera. Epi ou pale de manje, ke l dwe manje, li dwe pran swen kò li. Èske gen eleman toujou? Gen anpil bagay, men nou pap kontinye site yo paske nou gen, nou pa gen ase de tan, pi nou gen yon semèn de konferans ke ki ap kòmanse le 29 e. Ou pa vle di tout bagay yo la, ou pa vle bay tout enfòmasyon yo la. 29 oktòb, nou gen yon semèn de konferans k ap fini e 5 novanm ki pale de venk espri de mò e nou gen 11 pwen ke nou pral e diskite anndan konferans sa a. Demen si Dye ve l ap kòmanse. Wi, demen si Dye ve l ap kòmanse. E si m ta dwe pataje ansanm avèk ou les 11 pwen ke nou pral diskite nan konferans sa a. Il est important de comprendre d'où vient l'homme, kote lòm sòti, la durée de la vie des hommes sur la terre, les éléments qui peuvent réduire la vie de l'homme, espri, catégorie des esprits, esprit de mort, et travail des esprits de mort, signes qui annoncent l'esprit de mort, combattre pour avoir une vie longue, l'esprit de mort, dernier ennemi à combattre, et différence entre l'esprit de mort et esprit de mort, et la puissance du sang de Jésus sur l'esprit des morts. Donk sa a se dènye pwen ke nou genyen pou nou trete dimanch pwochen, nan dimanch k ap 5 la. Se la puissance du sang de Jésus et contre l'esprit de mort. Trè enpòtan, e m panse piblik la te trè edifye nan sa ke yo sot tande la. E m pa konnen èske pastè Reginald Rosenbert li pa li pa gen li pa ajoute anyen sou tout sa ki sot di yo avan ke nou. Alò, pou te dènye, yon dènye nan sa e pastè nou t ap di, alò, se gen de bagay ki fè Dye aji. Se la désobéissance et l'obéissance. Se de bagay sa yo ki fè Bondye aji. Di yon moun ki dezobeyisan, moun sa l pa ka viv lontan. Ou la? Sa di lobeyisans fè w viv lontan. Ok. Sa vle di obeyisans lan, li gon, lè m, si m pral antre ladan li, li gen anpil detay. Ya, ya, ya. Lè m pale w de obeyisans, sa vle di m pale d'une façon générale. Ya, ya, sa w di yo enpòtan. Vwala. Sa vle di sa, si nou ap dekòtike li, monchè. Donk se de eleman sa yo ki mete l'action de Dieu en mouvement sur la terre. Donk se trè enpòtan. Se lobeyisans e la désobéissance. Swa an byen ou an mal. E pastè Emmanuel, dènye mo, mo de la fin an kèlke sòt sou. Mo de la fin e pa rapò avèk tout sa ke espri dè mò kapab fè pou konbat lavi nou sou tè a, nou gen yon garanti. Okòmansman, Satan ledyab te domine avèk lamò. Se te youn nan gwo zam ke l te konn itilize. Paske l konnen tout moun ki mouri, kèlkeswa w te sèvitè, w te moun ou te ye a, ou pral jwenn ni anba a nan sejou dè mò. Men avèk le Nouvo Testaman, avèk vini Jezi Kris, ki pase 3 jou nan sejou dè mò, li sezi kle a nan men Satan ledyab. Sa vle di Satan ledyab pa gen pou l domine lavi nou avèk lamò ankò. E lè l sezi kle a, l monte avè l. E sa k enterese m, Jezi monte avèk kle a, li pa t ko ban nou l non. Men l pral di nou, e lè Pyè vin jwenn revelasyon sou legliz la, li pral di nou, je te donne les clés du royaume. Tout sa nou mare sou tè a kòm egliz, l ap mare l anlè a. E pòt sejou dè mò, li pa gen pouvwa sou nou ankò. Donk sa vle di, sejou dè mò ki son prizon e ki gen, ki kenbe nanm payen yo kounya la, li pa gen pouvwa sou lavi nou. Li pa ka fè n sa l vle. E kèlkeswa enprekasyon, anvoutman, kèlkeswa sa yo ta ka fè pou detwi lavi pa nou, avèk pwisans ki nan nou an, nou gen pouvwa pou n fè ekspilse lespri de mò. Pou ki rezon? Paske nous avons les clés. Nous avons les clés. E l pral, avan l bay, li di, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Je te donne les clés. Donk mwen ba ou li. Donk jodi a nou pa ka pè lanmò, nou pa ka pè e Satan le dyab avèk tout akolit li yo. Il sifi ke nou rete nan destine nou, nou obeyi lè lwa diven, nou respekte sa nou vin fè sou latè, ki se beni lòt moun ki nan antouraj nou, ki se ede lòt moun ki nan antouraj nou viv, ki se pèmèt ke lòt moun ki nan antouraj nou epanouyi, ki se e konplemante lavi dèzot, nou ap travay pou ke nou respekte tout sa yo, afen ke nou rakonpli misyon nou sou latè. Se trè enpòtan e nou vrèman remèsye pastè Rosambert e pastè Emmanuel e kòm 2 envite ki te rann yo disponib pou emisyon jodi an e atravè Pen Lespri e Semans Media donk ki pote pwojè demisyon sa pou nou ki se ikonik. Donk e nou remèsye chak entènot ki t ap swiv emisyon sa. Nou panse ke ou te trè edifye, ou te trè edifye, gen anpil enfòmasyon ki sot bay, anpil fòmasyon tou, donk ki tonbe. E se si ke w ap mete yo an aplikasyon, donk pou w kapab mye viv sur la terre. Pa bliye, pou vaincre l'esprit de mort, ou dwe dabò idantifye misyon w sou latè. Se yon pwen ki trè enpòtan. E konnen kòman pou w itilize pawòl ki se la parole de Dieu e an plis de sa les lois morales etc etc. Donk pou n kapab viv yon fason ki fè Bondye plezi. Donk deja n ap bay randevou pou yon lòt emisyon, n ap tou raple w jan n toujou fè l, abòne avèk chèn YouTube lan ki se Pen Lespri e paj Facebook nou e Semans Media. N ap mande w pou w abòne paske se sou platfòm sa yo ke emisyon sa li ap pibliye. Se vrèman yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. N ap bay randevou pou yon lòt emisyon. Mèsi anpil.